cheri. Oh! Yo pa ban m kalòt. Fout on kout pwen ladan de si m pa gentan vire do ale. N ap kwaze kanmenm tande. Tizèl fè ta parèt pou ban m on kalòt wi men. Antoulèka m ap kwaze avè w kanmenm tande. E nan zòn nan w ye. Menm si w pa ret nan zòn nan, n ap kwaze nan lari kanmenm. Lari a pa pou leta, l pou tout moun. Kot papa m ye la? Papa! Papa! Granmoun sa toujou ap travay pou di la e dèyè ale la l ap travay an. M bezwen fè yon ti pale avè l paske m rive la nan kote mwen la. L ap travay tout lasent jounen l ap travay Jezi. M pa konn kilè pou m retire granmoun sa nan travay pou yo tounen Bondye. Fò Bondye di yon mo pou mwen wi. Paske granmoun nan travay twòp, li travay twòp. Depi manman m mouri se li menm ki bò isit, bò lòt bò. Li pale anpil, li travay. Bon, fòk mwen fè yon jan pou m jwenn yon travay paske pou mwen sa m ap fè. Bon mesye, gade, la pwòp pa pwòpte menm non. Eyy, Choumi se bagay demwazèl la regle afè lekòl li. Se, ay, moun nan pa bon. Aw, te mwen te pran ti netwaye, se lalwa sa la. Konnen pitan nan pa konnen ki enpòtans lalwa non. Eyy, ay, te pran ti netwaye papa. Ay, granmoun fin granmoun, bòpè. Semèn nan m ap kite, lè m mouri m ap kite lapwa pou li. M a wè sa l ap fè. Ke l pa kòmanse aprann. Oh ya. Granmoun. Papa. Pitanm. Depi talè m ap rele w la wi. Ah pitanm oh. Chak jou w ap travay, chak jou nèt w ap travay. Eh pitanm, si m pa travay pitanm. Epi papa pou tou ap manchèt ou. Pitanm oh. E si bagay sa ap pike w, bon sa w ap fè nan lari a sa la pa? Non, li pa pike m non pitanm. Si m pran kout dwa mwen, zeng lan pou sot pi byen paske lakou a la. Ou te dwe pran manchèt la pito pa. Pitanm lè m pa la pitanm lalwa enpòtan anpil wi. Bay yon mès sa, vle bay yon mès sa. Non, yo bon, yo bon, yo bon. Li bon pou tout bagay bon pou li menm granmoun. Chak jou moun ap vin mande m la paske li gen enpòtans pitanm. Sa vle w ap pike avè bagay sa. An antre m bezwen pou nou pale. Se vre pitanm? Ah bon. M bezwen pou nou pale. Pitanm di m bezwen bagay serye. Byen apa. Ay pitanm. Fin granmoun. Chèz ou papa. Kot manchèt ou a menm? Oh, ti kout a bon pitanm, ti kout a bon. Bon, lè se nou ki nan plis pwoblèm la, jan pwoblèm yo plis pou nou. Ay. Papa, jan bagay yo ye la fòk nou pale. Sa nou fè la pitanm? Ya, fòk nou pale. Oh. Bòs mi. Oh, sa k pase? E pa w toujou nan mekal sa baz? Ah patwon, bon w konnen te gen lòt sèvis m t ap fè, fòk m te oblije fè yo. Men mekan sa depi maten ou te sipoze gentan fè l. Men patwon, ou konnen. Kot kaye a, kot kaye a, pou m gade mwen sa fè a. Men kaye a sou biwo a, w ap wè tout sa m fè pandan jounen an la. Bon sa, se pa twa travay mwen fè la sèlman. Epi kèk ti bagay mwen vann. Wè patwon, sa w wè a e li m fè, e pandan jounen an. Ou konn kòman bagay yo ye. E malgre m te okipe. Chita pou nou pale paske gen bagay pou m di avè w. Ay, tan. Woy. Sa cho. Ok, pa. Tout jounen ou la pwòp e twa w ap netwaye. Ah, pitanm. Pitanm o. Pitanm. Konnen w pa konnen. Sa m pa konnen konsa pa, paske depi yon bagay fòk ou di m fòk m esplike. Ok papi, mwen rele w la jis pou m ka di w, paske fò m al tcheke travay, m bezwen travay pou m ka. Non men nou te nan telefòn. Non patwon bon. M pa nan telefòn, kòman fè gen travay la, men de twa ti bagay ou vann la men, ou monte twa bagay, twa pedal, hein, ah monchè. Men patwon, m pa ka ap travay pou m nan telefòn. Ou konprann? Sa vle di lè w wè m ap fè travay, Ou pa t gen tan, ou pa t gen tan, sa t ap fè ou pa t gen tan. Ah patwon, ou konn kòman bagay yo ye patwon. Jan n ap fonksyone ansanm. Ebyen patwon e pa travay m ap travay la. Pou jan n ap byen fonksyone la menm. Bon e patwon m ye, ou sèvi avè m byen, m ka kite travay mwen pou m al fè. Se patwon, se patwon. N ap bay sèvis a lòd. Ou konprann? Li ap bay sèvis a lòd. Men ok patwon, Men si travay la pou fèt, ou sipoze fè l. An nou bliye tout sa, pase ou konnen nou pou fè travay la n ap fè l. Patwon m gon bagay pou m di w wi. Sa l ye la patwon? Ou konnen patwon m ou ye nan moman an la. Ou konnen si m bezwen yon sèvis se ou ki pou ede m. Ok pale, m ap tande. Monchè, patwon m bezwen al ba w yon aparans. Ou konnen se medam deyò a, yo toujou ap gad moun sou aparans. E gen de twa ti medam m toujou wè sou wout mwen. Jis m bezwen rive sou yo, men pou m rive sou yo, fò m rive a prestans. M ta renmen w prete m machin ou an patwon. Si l ap posib. Bon, ou konnen mwen m avè w nou pa gen pwoblèm. Men, èske w te fè lisans la? Ay fout! M gen lisans patwon monchè! Men, ou konnen, nou pa gen pwoblèm monchè. Ou deja alèz. Oh, demen si Dye vle patwon. Demen si Dye vle, rapid konsa, mwen pa t bezwen machin nan vre men. Piske papa ou ede m anpil paske depi manman m fin mouri se ou menm ki tout bagay se ou menm ki manman se ou menm ki papa. Se yonn nan rezon ou ban m anpil respè ou pa rantre lòt fi sou mwen la ou pa pran lòt fanm. Sèlman ou toujou la, ou jere m nan tout fason menm fin lekòl mwen menm ke m konnen gen difikilte jis pou m al aprann lòt bagay pou m al nan inivèsite a men m bezwen yon travay jis pou m al travay pou m ka ede w papi. Paske gen pafwa lè m wè w ap Sifoke kò w la, sa pa rete m byen ditou, ditou, ditou. M pran sa anpil, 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 m jis, m pral met kò m deyò nan lari a pou m al chèche yon travay, epi pou m ka ede w. Woy, Choumi, pitit mwen, pitan m, ah, m kontan sa w di a, m kontan sa w di a. E, lè w gon timoun konsa k ap ede w panse, Se kèlke choz pitanm. Mwen apresye sa pitanm. Men, ou konnen, sèlman, mwen m pa di m bouke avè w. Non, se pa sa. M pa di m bouke. Toutan w ta lakay la la pitanm, mwen m p ap gen pwoblèm. M ap travay, menm ke m ap granmoun, kò m ap fè m mal, doulè nan kò m. M ap ba w tout sa w gen bezwen pitanm. Pa koumanse granmoun, kounye a se tan pa m pou m travay. Dayè, m a laj de 21 ane, m ka travay pou m ka ede w. M pa gen pwoblèm pitanm, m pa gen pwoblèm pou al chache travay, men, ou konnen, gon bagay nan lari a pitanm, fò w pridan avè l anpil. Patwon travay sa yo koulye a, se de jèn timoun yo ye. Pa e pa de bagay de jalou bay sa pou Ah bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se jis, si m depi m jwenn travay pou m travay pou m ede w. Paske ou koumanse granmoun, se sa k fè ou te fè tout sa yo demen si Dye vle mwen menm pou m ka ede w, pou m ka leve w tou. Ou konprann? M vle pran swen w paske ou se yon papa m renmen anpil e ou ban m anpil respè tou. Jan m di w la, ou pa pran lòt fi. Pitit mwen ye. Epi, Se premyè pitit mwen. Menm ke m konnen gen pafwa ou tèlman ap fè pale anpil, bon, se papa m ou ye, nan enterè m ou ye, men. Bon, m pa, jan m di w la, m pral tcheke travay. Depi jodi a m ap kòmanse sòti la. M pral chanje m mete rad sou mwen paske pou m ka ale. Enben ou gentan gen kote pou ale pitit mwen? Non, m gon yon zanmi ki di m gen kèk kote pou m ale. Zanmi? Wi, li te wè kèk vag. Non, Gabri! Gabriella, wi, e pa lòt moun non. Manzè konn kote w la? Wi, wi, ou konnen se a Gabi m plis alèz. Chome pitanm, ok. Ya, e Gabi. Pa gen pwoblèm. Il n'y a pas. Ou mèt ale. Ou pral sonje mwen. Men sèl bagay. Fò w tounen rapid. Apa, m pral tcheke travay m ap vini. Ou konnen m p ap ret nan lari a. Depi m jwenn, m ap depoze kèk CV pou m antre. Ale ba. Dakò, papa. Pitan, m pral antre m Wi. Ou kouche? M repoze m la, pitan. Anben, repoze w non. Ale, ale, ale. Pa tounen nan solèy la ankò, non, papa. Ay, Jezi. M pral chanje m pou m ka soti. Men ok, papa. Dakò, papa. A kilè w bezwen? M ap bezwen nan aprèmidi. Aprèmidi? Oh, m pral fin mennen madanm mwen travay demen maten. E l ap lage bò 2 zè. M ap gentan vini. Enben, pa gen cho non, pa two. Mèsi davans. Bon, ko, ou konnen pa two pou ye. Non, ou konnen konsa. Paske sa bon vre. Li nan peye moun, li nan sèvi avèk ouvriye. Monchè, Bondye ap toujou beni w ak tout biznis ou an, ak tout fanmi w patwon. Mèsi anpil. M lave machin nan. Maten m lave machin nan. Ou te di m sa, m t ap kite l la. Non, e pou demen si leve patwon, pou demen si leve, paske m bezwen al bay yon aparans. Si m parèt sou medam yo, tankou lè m fin travay mekanik la, yo pral wè m parèt sou yon zo mekan, yo p ap, yo p ap, yo p ap gade m. Ou konn machin ou an gen bèl prestans, m ap annik parèt. M desann, m bay, pa di way. E defwa m fin bon, m ap mennen yo vin fè konesans avè w patwon. M ta byen renmen fè konesans avèk nèg sa wi patwon. Pa di way. Mèsi anpil patwon. Anben, m ap fè travay pou ou. Bon, ou fè kè m kontan nèt. Tèt frèt, m prale, m pral sòti la, m gen randevou avèk yon moun la, m ap kite w la men, sèlman jere biznis la baz. Wi, ah, pa two bon. M konn vwayaje, m fè nenpòt 2 semèn deyò, e ou jere biznis la. Jere biznis la kòmsi m te la baz. Anben pa gen cho non patwon. Ou mèt ale. Si w pa gentan vini, m ap fèmen. Ou konnen m gen kle nan men m, ou gen kle nan men w. Anben pa gen pwoblèm. Ou mèt fèmen. Demen si Dye vle, n ap kwaze. Anben oke patwon. Mèsi anpil. Dakò. Fout. Patwon, wè, patwon pral mwen fonksyonèl la. Gyèt! Gade lè li piti a poko janm vin nan baz mwen an tenten. Genlè se misye pou m ta rele men m pa konn sa misye gen misye poko janm vini toujou men. A m rele misye men. Yo! Tony! Sa k gen la baz? Yo, m vin nan baz la la m pa jwenn ou non papa, sa k pase? Kòman? Ou malad menm? Sa w gen la? Yo, pa vin ba lanmò piyay la non papa. Kòman? Ou pa ka menm leve menm? Ebyen yo, e pase pou m ta pase wè w apa. Paske m la depi talè a menm, m ap espere w m pa t jwenn. Si te konn m te rele w avan m te sòti menm. Yeah, antouka menn, pa gen pwoblèm. M ap pase lakay ou menn. One love. Ay. Se lontan sa misye al kouche pou maladi menn. Yo. Bagay yo grav anpil wi m pa ka chita la non menn. Fò m pase al wè misye avan m rive lakay la. Ok. Papa, m fini wi, soti m pral soti kounya. M prale a. E ou pa di anyen pa? Ay pitan. Ou tap dòmi? Ay fatig, dòmi m tap pran. Ah, men m ale wi. Ay pitan mo, Choumi. Choumi. Kote w pral la pitan? M prale depoze kèk CV kote Gaby te di m nan. Ou te di m kot CV ou pral depoze se pitan? Ya, papi. Men jan w abiye la pa CV ou pral depoze la pitan? Kòman sa? Eyy Jezi oo. Ayy. E bagay sa m pa renmen avè w toujou ap kontwole sou abiye. Non, non, pitan. M abiye jan m vle pa. Choumi. CV ou pral depoze? CV men m pa men yo. Men CV. Sak sou w la pitan? Rad? Rad? Sa on pa menm 3 ka rad non sa e demi rad pitan. Sa pa m di konsa. Pandan m ap vini m di w m ap vini m al bay kèk CV. Kounye a ou rete la sou abiman m. Tout sa m mete fò konplike. Oye ho. Choumi. Fin gade pa m ale wi. M ap vini pa tounen deyò a nan bay solèy la ankò non. Haa kate ti kout rad sa pitan. Al manje wi paske manje a Pa twò travay wap bay feeling. Pa gon manje pou manje paske m pa gen tan tire manje pou manje. M ap pale avè w de rad ou pitanm. Pa, silteplè, pran manje pou ka manje, dakò? M ap vini. Kouraj. M ale wi. Bon kouraj. Hey! Atchoo! Timoun alèkile sa yo. Kat ti rad li mete, li mete rad. Yo, Tony. Yo, sa la men? Sak cho la baz? Jis veye men. Yo, genlè ap mouri frè, jan mwen kouche a men. A pa figi w a linèt men. Yo, m malad men. Sak pase konsa men? Yay kowona w genyen non baz? Kout kach non men. Pa konn sa m genyen men. Ou pa al lopital men sak pase? M ale yo pa di m anyen non men yo jis ban m remèd apa m tounen lakay mwen men. Yo, yo pa ba w sewòm men? Yo te ban m 2 sewòm wi men. Yo, depi avan, depi avan ou kouche men nan lè ou te, depi lè nou te wè avan ya men. M al tann ou men epi m pa wè w men. A men, m toujou kouche a wi men. Yo, yo pral ba lanmò gabèl la non papa. Ou men, ou pa vle tande pale de moun. W ap ret fè wòs sou latè frè. A monchè bon yo men. Yeah, m konn sa trè byen ou jèn men nou gon pil bagay devan pou fè ou poko fè yo men. Yo, m espere men W ap fè mye kanmenm. Yeah man. Paske m t al tann ou frè epi m pa jwenn ou epi yo wè m te tou rele w m te di m ap tcheke w nan baz la. Monchè, m pa t ka vini non men ti kò m fè m mal. Yo Tony, antouka frè bwè konprime men m ale wi baz. Devan ni cho non. Jan m wè w kouche ou pa nan mennen fanm Dubaï non. Non monchè. Fanm yo pral moute chamo Dubaï. Yo antouka baz respè. Ok bro. Bonswa. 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 Ok, pandan mwen pase devan a mwen yon vag epi m di ban m antre pou mwen, se konsa m wè se yon lòj ayisyen. Ok. E m bezwen travay, m jis vin pase pou m te ka depoze yon CV, men m pa konnen kòman sa ye. Men èske ou gen eksperyans nan travay? Wi, m gen eksperyans deja. Men ou pa sèlman rete nan travay sèlman? Non, m pa sèlman rete. Ou pale pòtigè tou? Wi. Ah, ebyen ok. Bon, se mwen ki jere bay dosye CV, m ap rele mesye Watson. Dakò. Pale avèk dam sa.